Nou kontan pou n nan ti videyo sa pou n fè yon ti pale ansanm avèk nou, pou nou pale nou sitou de yon fòmasyon ke nou kòmanse mete sou pye sou platfòm sa e alò sou YouTube ki pral baze sou kòman ou kapab itilize telefòn ou pou fè biznis menm jan mwen menm mwen fè l. Ou kapab itilize telefòn ou pou achte pwodui an Chin, pou yo pote l pou ou an Ayiti, ou menm pou itilize e menm telefòn sa e atravè Facebook, Instagram, WhatsApp pou ekoule pou vann pwodui sa yo e w ap itilize platfòm sa yo tou pou fè moun konnen pwodui w ap vann yo, pou fè moun konnen ke sa y ap chèche a ke w genyen l. M panse ke nou gen anpil bagay nou pral wè nan e sou kòman ou kapab achte, kòman ou kapab kòmande pwodui an Chin. Ou menm ki ta renmen antre nan biznis Lachin, ou ta renmen kòmanse a yon ti kal lajan nan biznis, monchè, se moman ki rive pou w vin jwenn nou, abòne avèk chanèl la. E mwen menm, m sonje premye eksperyans mwen te fè nan achte Lachin, mwen te fè premye eksperyans mwen a 50 dola, 50 dola ameriken. Sa vle di ou menm, pa met nan tèt ou ke w pa gen ase kòb e sa w genyen an twò piti pou w antre nan biznis, se volonte w bezwen. N ap tann nou e nou deja wè avèk nou deja yon videyo ki baze sou kòman pou w kapab genyen yon kont sou Alibaba, kòman ou kapab konfigire kont Alibaba w la. Menm jan ke w gen yon kont Facebook, ou gen yon kont Instagram, ebyen menm jan tou w ap bezwen pou w gen yon kont sou Alibaba pou w kapab achte an tout sekirite sou platfòm nan. E n ap tann nou nan pwochen videyo a, pwochen videyo a ki pral baze sou kòman pou chèche pwodui, kòman pou chèche pwodui sou platfòm Alibaba e kòman pou w jwenn founisè ki fyab. Sa vle di founisè ki gen yon bòn nòt deja, founisè ke moun achte nan men yo deja, yo kite yon kòmantè pozitif pou founisè sa paske l te ba yo bon sèvis. Antouka, sèl sa m ap mande nou pou n kapab ankouraje travay mwen an, se abòne avèk chanèl la. Nou pa bezwen plis. Paske m konnen videyo yo y ap enteresan pou ou, ou menm ki petèt gen volonte pou fè kòb, pou pa viv de moun, sa m panse l ap enterese w. Menm jan mwen menm, m te antre, bon mwen, petèt 2 semèn aprè m fin fè premye kòmand mwen sou Alibaba, m t ap travay, m tou demisyone. M demisyone nan travay mwen epi m vin envesti plis tan nan tèt mwen, plis konesans. E jounen jodi a, se gras a li m kapab di nou ke m ka manje, m ka bwè, m ka pran swen fanmi m, e m ka peye bil mwen. E menm jan pou ou tou, m ta swete ou menm ou swiv menm tras sa. E pa gen sekrè nan bagay yo. E si gon sekrè tou, m ap devwale l ansanm avèk nou sou chanèl la. Ann ale, ann ale, m ap tann nou pou pwochen videyo a. Mèsi. Tchaw!